Ok, mwen anpil Ayisyen ap plenyen, di yo pral depòte anpil Ayisyen. Peyi a e peyi moun yo ye. Yo deside fè sa yo vle. Dayè yo di se moun iregilye. Wi, yo pa bay posiblite vrèman pou moun antre nan plan regilarizasyon an ankò. Nou konn sa deja. Men pandan se tan kounye a la, moun ka aplike pou rezidans. Se yon bidjè li ye, m toujou di nou sa. Nou toujou panse ke se kòb mwen bezwen fè. E pa sèl kabinè m nan ki ede moun. E m di nou, nou ka fè afè nou pou kò nou. Depi w nan sistèm nan, yo pa ka depòte w. Yo pap bay viza ankò mezanmi. Dayè nou wè kijan yo gentan chofe yo la, yo di yo bay twòp viza nan dènye ane yo. Sa vle di mwen menm mwen di nou, fè bidjè pou tèt nou si nou deside rete bò isi a. Kounye a si w vle fè pi lwen, m tou di nou, kòman pi lwen an, aprè nou pral plenyen pou ajans. Paske pou sòti bò isi a la pou al pase mizè nan tout lòt kote, e prèske manti. Donk li preferab nou fè bidjè nou, epi n legalize tèt nou. Nou pa oblije fè l ak kabinè m nan, nou pa oblije fè l avèk avoka. Nou ka monte, chèche tout dokiman yo mande yo, depoze peye imigrasyon, se sa m toujou di nou. Kounye a, on moun vle fè l ak kabinè a, pa gen pwoblèm.